Oh, avow la. Hey, non m se Johnny Omelus, m kontan konekte ansanm avèk ou. Youn nan eksperyans ke m vle pataje ansanm avèk ou se dènye 10 lane sa yo nan eksperyans ke m genyen nan pale ak moun, rankontre moun, swa nan biznis oubyen vi pèsonèl mwen. Mwen vin reyalize ke gen anpil moun, e mwen menm mwen te nan sitiyasyon an, e m ap fè efò jodi an nan vi m pou m sòti nan sitiyasyon an, e se sa k fè m vin pale ansanm avèk ou. Anpil nan moun sa yo, malerezman, yo rive nan yon kote nan lavi yo, swa yo pa ka avanse, swa yo twouve ke e gon seri de mouvman ke y ap fè bagay yo vin difisil, oubyen yo santi yon vid nan lavi yo. Donk, ki sa ke moun sa yo manke, oubyen kisa ou menm ou manke, se sa m pral pale ansanm avèk ou nan videyo sa a, e kòman ou ka kreye yon vision board. Alò, vision board lan, se sa yo ta rele an kreyòl, ou gon vizyon pou lavi w, sa w vle fè avèk lavi w, kisa ki atire w, kisa ki enpòtan pou ou, kisa ke w genyen kòm misyon sou tè sa. Donk, anpil moun, malerezman, swa nan vi pèsonèl yo, oubyen nan vi biznis yo, yo manke sa. Ok? E nan videyo sa, m pral pataje ansanm avèk ou 3 etap ke w ka fè ki ka pèmèt ou e bati vizyon sa. Ok? Vizyon sa ke ou dwe genyen de lavi w, vizyon sa ke lè w genyen l de lavi w, ou konn sa k bèl, ou pral ka bay anpil lòt moun enspirasyon e sa w pral rive reyalize avèk lavi w pral yon enspirasyon pou yo e yo pral di tèt yo, li pa enposib, si ou fè l, yo ka fè l tou, e ou menm, w ap vin tounen yon egzanp pou yo. E ou menm tou, lavi w ap gen plis sans. Ok? Donk, yon ti istorik rapidman sou mwen. 15, plis ke 15 lane nan ede moun nan sistèm teknik, enfòmatik. M rantre nan biznis, gen biznis ke m rantre ladan ki pa mache, gen k mache. E jodi an men mwen, ok. Youn nan premye etap ke ou bezwen pou bati sa yo rele vizyon sa, ok. Tablo vizyon sa, tablo vizyon lavi w sa. Premye etap lan se kisa? Fò w genyen sa yo rele yon istwa, ok. E se pran yon fèy papye, yon fèy kaye, oubyen nenpòt sa w ka jwenn pou ekri, ekri istwa w, ok. Ekri diferan pati ke w viv nan lavi w, ok. Donk jan m t ap di w lan, mwen menm, m grandi avèk manman m, papa m, e yo leve m nan yon anviwònman kretyen, familyal, epi se te nou de, mwen menm avèk yon ti sè m ki mouri jodi an. E tout souvni sa yo, yo la, m sonje yo, ok. Donk ou menm, m ap envite w fè menm egzèsis lan. Donk sa e premye etap lan. E premye etap lan se ki istwa w. Alò, lè m di w istwa lan, se pa tankou yon seri de aktivite oubyen yon seri de evenman ke w viv 2 dènye lane sa yo oubyen 3 dènye lane sa yo, sa ki make w vrèman. Non, monte pi lwen, ok, monte pi lwen nan fanmi w, kote w sòti, nan katye w, ok, lè w te timoun, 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 youn nan bagay ke ou te toujou di tèt ou, youn nan bagay ke w te vle genyen, ke w te vle fè, e remonte tou avèk pwoblèm ke w te viv nan lavi w. Mentnan, m pral pataje ansanm avèk ou yon istwa, yon mesye ki t ap viv an Chin, epi yon bon jou, e li santi l fatige avèk lavi an, li monte sou do tèt yon kay, epi li ouvri fenèt lan, epi li pral lage tèt li anba, ok, gwo building, so, pa sou tèt yon kay egzakteman, men yon building, ok, plen etaj, li ouvri fenèt lan, epi li pral lage tèt li anba. Epi, jis imajine, pandan ti tan sa, li pral lage tèt li anba, youn nan souvni ki pase nan tèt li, se lè l te timoun sandwich ke l te konn manje. So, souvni sa jis pase nan tèt li, epi li jis panse ak sa, epi menm moman l kreye yon dezi lakay li, epi li vin pè, li reyalize ke sa l ap fè an pa bon, oubyen li reyalize ke, ey, anvan l mouri l ta renmen manje yon sandwich. Donk li desann, reflèks li se jwenn yon kote ki vann sandwich sa. Mentnan, pandan li prale, li pral dèyè sandwich sa, li jwenn sou wout li, e se yon wout ke l fè maten, midi, swa, li jwenn sou wout li yon bibliyotèk ki te genyen anpil liv, men l jwenn yon liv ki, yon ti liv tou piti, yon liv Tony Robbins te ekri, epi liv sa a atire atansyon l, li chita, nan yon sèl jou li chita rapidman, li li tout liv la. Ok? E jis imajine, yon minit, istwa mesye sa a. Jis imajine yon minit ou menm, kounye a, ban m vin sou ou, yon seri de evènman ke w viv nan lavi w, lè w te timoun, lè w te pi jèn, yon seri de dram ke w viv nan lavi w. Donk, tout sa yo fè pati de sa yo rele istwa w, tout sa yo fè pati de sa yo rele sa w te viv. E dèfwa, ok, sètèn fwa, yon seri de moman difisil ke nou viv nan lavi nou, si nou byen gade, byen byen gade, yo ka reprezante sa yo rele yon pwen kote nou rive nan lavi nou ki vrèman ban nou enspirasyon, vrèman motive nou pou nou chanje, vrèman, ey, bagay sa fè yon chòk sou ou. Donk, nan lavi, moun yo konn di l jeneralman, sa k pa touye w rann ou pi fò, men dan lavi tou, chòk sa ki rive w lan pèmèt ou kòmanse transfòme, kòmanse poze tèt ou kesyon, kòmanse sòti nan zòn de konfò, kòmanse wè ke, ey, sa vrèman, ey, se yon gwo malè ki rive w. Pa egzanp, mwen menm, m ka pataje ansanm avèk ou pou moun ki konnen m, 2 dènye ane sa yo, ann di 5 dènye ane, 5 a, 5 a, ann di 5 a 10 dènye ane sa yo, gen yon seri de moun ki chè a mwen menm, ke m pèdi, ok, ki mouri. Men, ey, evenman sa ke m te viv yo vrèman make m, e gen yon seri de evenman ke m viv 5 a 6 dènye ane sa yo ki toujou kontinye make m, e sa ban m motivasyon pou mwen ap fè sa m ap fè jodi a la, ok. Donk ou menm, reflechi avèk sa w viv, ok, sa w viv nan lavi w, ok, ki te vrèman make w, challenge ke w te viv, pwoblèm ke w te genyen. Donk vrèman, vrèman reflechi avèk sa yo. Donk sa e premye etap lan. Pran yon fèy, ekri istwa lavi w. Kisa ki te vrèman make w, sa ka rive gen bon istwa, sa ka rive tou gen move istwa, men vrèman reflechi, remonte lwen, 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 lwen. Donk sa e dezyèm etap lan. Sa e premye etap la, ok. Dezyèm etap lan, Evenman sa yo ki make w nan lavi w, e se yo menm ki konpile, konpile, konpile ki vin ba w moun ou ye jodi an. Mentnan, dezyèm etap lan, evenman sa yo vin devlope lakay ou sa yo rele yon pèsonalite. Yo, jan moun yo konn di l lan, yo rann ou pi fò, yo rann ou, e ou gen plis eksperyans. E m swete ke ou pa yon moun ki rayi moun, men, ey, ou vin pi pridan, ou vin yon jan, epi gen yon seri de bagay ke w kwè ladan l, ou kwè ke si w toujou an vi, se pou yon rezon, si w toujou an vi, men sa w ka fè avèk lavi w, men sa w kwè ladan l, men sa w ap defann. Donk, ou kanpe pou yon bagay. Donk, sa se dezyèm etap lan. Poukisa w kanpe? Ki misyon w? Kisa w vle reyalize? Kisa ke w te viv? Depi lè w te fin viv bagay sa, ou di, bon, dezòmè, tèl bagay ke m viv, Men sa m ap fè, men sa m vle reyalize, men sa m vle m vle genyen, men sa m vle ede moun fè, ok. E anpil nan nou, youn nan pi gwo refleksyon ke nou konn fè, se lè nou ale odela de e jis ede tèt nou, men nou ale odela de ede moun. E pou premye etap lan, lè w ap reflechi avèk istwa w, ok, sa ki vrèman, vrèman enteresan ladan l, se lè, ok, se lè e ou pa konn wè yon seri de moun ki ki ap goumen avèk lavi, y ap fòse fè yon seri de bagay. Tandi ke lè ou w ap eseye kreye sa yo rele vizyon, tablo vizyon lavi w, w ap wè ou p ap nan fòse fè yon seri de aktivite. Paske vizyon sa a, ou konn sa l ap fè? L ap rale w li menm vè li menm. Ou konprann? Donk se pa ou menm k ap fòse l vini. Men w ap wè l ap rale w, w ap wè de aktivite an aktivite ou pral kòmanse fè. Ou pral kòmanse avanse. Ok, donk, premye etap lan, ou ekri istwa w, ok, ou remonte lwen. Dezyèm etap lan, nan kisa w kwè, ki pèsonalite ou vin devlope, e ki misyon w, kisa ke ou di tèt ou, e mwen vle reyalize tèl aktivite, mwen vle ede tèl moun, mwen vle ede tèl gwoup moun, mwen genyen yon konviksyon, men pou sa m kanpe, men pou kisa m ap avanse, men pou kisa m ap fè efò. Donk, èske kounye a, avèk 2 etap sa yo, ou sifi, sa sifi pou ke ou reyalize tout sa w vle nan lavi w, e ou jis ap panse a lajan, epi lajan vini, ou jis ap panse paske ou te viv yon seri de aktivite, yon seri de evenman nan lavi w ki te deranje w, epi ou jis ap panse avèk yo, epi tout bagay sa yo jis vini reyalize nan lavi w. Non. Ok, premye etap lan ekri istwa w ki bon, l ap ede w kòmanse bati vizyon w. Dezyèm etap lan, se istwa ke w te ekri an ki pral ba w sistèm de kwayans ou, nan kisa w kwè, pou kisa w kanpe, ki misyon w nan lavi an. Epi, twazyèm etap lan, se ou pral ekri sa yo rele yon estrateji. Ok? Estrateji sa, se li k pral pèmèt ou reyalize vizyon sa ke ou vle reyalize a. Ok? Donk, ou ekri istwa w, ou vin devlope sa yo rele yon misyon, dezyèm etap lan, epi twazyèm etap lan, se estrateji an. Estrateji an, se ki aksyon, ki plan ke w ap fè pou sa w kwè ladann nan, pou reyalize l, sa ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou an, pou reyalize l, E petèt gen plizyè plan ke w dwe fè, petèt ke lè w fè yon plan, gen plizyè aksyon pou fè. Petèt, ann mete pa egzanp, ou se yon moun, lè w te pi jèn, ou pa t konn renmen li, epi ou vin wè ke lekti se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, epi w di tèt ou, kòman pou w li, kòman pou w konekte w ak moun, ou pa konn sa, ou pa konn sa, epi ou vin wè se ekstrèmman enpòtan pou ke ou kòmanse li, ou kòmanse al nan reyinyon, ou kòmanse devlope tèt ou, ou kòmanse al pran fòmasyon, epi ou wè E dèzane aprè ou wè se ou menm k ap pale an piblik, w ap ekri liv. Donk tout sa yo fè pati de twazyèm etap lan, ki plan ke w genyen, ki estrateji ke w pral aplike, e ki aksyon. Ok, si w fè plan, li ekstrèmman enpòtan pou fè aksyon. Gen anpil moun ke m konnen, e jèn oubyen mwen jèn, gen anpil istwa moun ke w ap tande ou menm ki ka nan kominote w, ou gen enpresyon ke yo bloke nan pati sa a, yo bloke nan pati Twazyèm pati an, pati fè plan, estrateji, reyalize estrateji sa yo, fè aksyon. Donk anpil nan nou bloke nan sa. Ok, donk se 3 etap sa yo pou fè. E 3 etap sa yo ap ede w reyalize sa yo rele yon tablo vizyon pou lavi w. Donk premye etap lan, ou ekri istwa w. Dezyèm etap lan, ou di tèt ou men poukisa w la, men nan sa w kwè, men kòman w ap avanse, ok, men misyon w, ok, donk men pèsonalite w vin genyen, epi men ki koz ki fè w ap monte desann sa yo, ou ekri l, epi twazyèm etap lan, ou di tèt ou men ki plan, men ki estrateji ke w pral mete sou pye, an plas pou reyalize e tablo vizyon w lan, sa w vle reyalize an, sa w vle chanje an, ok, mouvman ke ou vle vini avèk li an, ok, paske nan dezyèm etap lan, w ap vle vini nan yon mouvman, ok, se yon mouvman ke l ap ye. Mentnan, youn nan refleksyon pou gen nan tèt ou, k ap ekstrèmman enpòtan e k ap ede w avanse tou, jis imajine, lè w ap fè egzèsis sa a, ok, ou ekri istwa w, ou di tèt ou, men ki mouvman ke w vle vin avèk li, men ki misyon w sou tè a, epi twazyèm, ou met yon plan, ou fè yon estrateji pou ke ou kòmanse fè aksyon. E w ap santi ke tablo vizyon w e tout sa ke w vle reyalize yo, y ap atire w olye se ou k ap goumen ansanm avèk yo. Pandan w ap fè egzèsis sa yo, fè refleksyon sa, jis imajine. M t ap tande yon videyo ki te trè enteresan e m te di tèt mwen, bon m pataje egzèsis la ansanm avèk ou. Reflechi yon minit a ou menm ki ta gen tout lajan ki gen nan lemonn. Men ban m di l yon jan ki pi senp pou ou, oubyen ki ka plis fè sans pou ou. Jis imajine ou menm ki ta genyen 10 milya de dola, tande, 10 milya de dola, oubyen, ann al pi lwen, 100 milya dola, ok, 100 milya de dola. Donk, ekstrèmman rich, ekstrèmman, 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 ekstrèmman rich. Donk, jis imajine yon minit ou ta gen tout lajan gen nan lemonn, epi ou ta konble, achte, vwayaje, depanse, ede tout moun ke w vle. Mentnan, atout ou fin fè tout depans sa yo, ou toujou gen lajan. Paske, anpil nan nou, e se poutèt sa m ap envite nou fè imajinasyon an, anpil nan nou malerezman, lajan reprezante yon blokaj pou nou. E lajan, move enfòmasyon ke nou gen lajan, fè ke nou pa ka fè yon seri de refleksyon. Donk, jis imajine ou menm ki ta gen tout lajan nan lemonn, ki fin fè tout depans sa yo, epi ou toujou gen anpil lajan. Ok? Ou toujou gen anpil lajan. Donk, jis imajine, apre ou fin gen tout lajan sa yo, poze tèt ou kesyon, lè w fin fè tout depans sa yo, ou toujou gen tout lajan sa yo, kisa w t ap fè? Ok? Kisa w t ap fè kòm travay, kòm aktivite? Èske ou t ap toujou yon moun ki ap toujou ap li? Èske ou t ap toujou yon moun ki ap ede moun? Èske ou t ap toujou yon moun ki, si se pwofesè w ye, ou t ap toujou ap fè pwofesè. Si w t ap toujou yon moun, ou t ap chita lakay ou, ou t ap dòmi, ok? Donk, fè imajinasyon sa, epi lè w fin fè l, aktivite sa w wè, ou di tèt ou ke w t ap toujou ap fè l menm lè ou ta fin gen tout lajan ki gen nan lemonn, ou ta fin, ou depanse, depanse epi ou still toujou gen lajan. Donk aktivite sa, fè plan tou pou ke ou kòmanse aprann kòman pou fè l. Ok? Donk m espere ou pa yon moun ki parese, m espere ou se yon moun ki gen gwo vizyon, m espere ou se yon moun ki vle ede anpil moun, paske lè w vle ede anpil moun, sa ap rann misyon pa w lan vin pi fasil, paske w ap wè nou gen tandans fè plis pou lòt moun ke nou fè pou tèt nou.